Kèt. Li gen 2 semèn la de m pa tande moun yo Ayiti non. M pa tande manman m ditou non e m pa tande Seni. Chyet sa m ap fè la. Seni pou m ta eseye ba yon bri. Kèt, yon ti minit genlè m pral mete pou m rele Seni. Chyet, ban m soti non al yon ti minit pou m rele Seni. Rele Seni la m wè non. M pa konprann lavi sa jan l ap maltrete moun la non oh. Oh Fadson wi, gade kounya m ap plenyen wi. Si se ta ka yon ti kòb misye te voye mwen li t ap bon menn. Frè m! Frè m kòman w ye? Non monchè ou konnen kòman bagay yo ye Ayiti ou ye pa gen kat bagay sa yo lè fini yo pa bay kouran bagay sa yo menn e sak fè m pa rele w wi menn. Kibò anben bon pa gen kote pou chaje l frè m. Anben man m pat bon menm non menn avè man m tonbe wi menn man m tonbe kay doktè y al avè l menn jan bagay lan ye la menn bagay yo te grav anpil wi menn m tande tansyon l monte a 64 jiga.